Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Bonswa la fami, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere nou byen avèk gras Senyè a. Nou deja di tout moun an jeneral mèsi, mèsi. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. E nou konnen mwen te di nou m ap pote plizyè choz pou nou nan videyo yo. Mwen vin pale nou aprè midi an la pou moun k ap fè lèkti yo avèk kè chant yo, min kè adorasyon. E tankou lè ou pa sou mic lan, ou kapab salye asanble an, ou di lapè de Dye avèk nou. Epi sa ou di men kote ou pral jwenn lèkti an. Pa egzanp, ou pral jwenn lèkti an nan Sòm chapitre premye, e lè ou fin di sa, w ap bay moun yo on ti tan pou yo kapab chèche chapit lan avan ou kòmanse, e sitou si e altènativ w ap fè lèkti an, se pou ba yo on ti tan pou yo kapab chèche kote ou di an. Ou konn gen anpil moun, yo pa konnen kote tout pati Bib yo ye, kote tout pati chapit lan ye, y ap pran yon ti tan pou yo jwenn li. M pa di pou al pran konbyen minit pou fè sa, men w ap ba yo yon ti tan pou yo kapab retwouve kote ou pral fè lèkti an. Se. Ann selebre non Bondye nou an pou byenfè l yo, ann leve non l pou nou di l mèsi pou fidelite l. Li pa janmen lage ou nan wout, mizerikòd li pap janm fini. Wi, men lòt pwen an. E moun k ap fè kè adorasyon yo, moun sa yo pafwa gen ladan yo ki konn gen yon chiklèt nan bouch yo, yon gòm nan bouch yo. Nou konnen nou sou lèzond, menm lè nou pa sou lèzond, menm anndan legliz la nou pa ka ap manje yon gòm ap moulen bouch nou, fòk nou gen respè pou tanp Senyè a, Bondye.